Pafwa, ou konn ap gade yon videyo, epi li fè w ri, pa vre? Men poutan, li rive yon lòt moun. Ou pa konn wè w gen yon zanmi, se ou k zanmi l, men li menm li pa zanmi w? Ebyen, ann swiv ansanm, nan videyo sa nou pral wè, se pa tout moun ou konsidere kòm zanmi w vrèman ki zanmi w. Kiyès? Mark. Mark, antre non. Sa va madam, kòman w ye la? Anfòm wi, ou menm? Anfòm wi. Kote mari w? Li la wi. Ba l vin mwen silvouplè. Ay! Wi nòs, Mark ap mande pou ou. Oh, Mark. Yo, ti jèn, sa k pase? Sa jwi brother. Yeah. Sa k pase la? Pa janm wè w menm. Nou la menm, ou konnen menm. Eh, nèg ap byen fè l dèyè a. Ah, ou konnen, m bezwen bon randevou. Chaje, nèg ap moute moun. Ah, e sa va. Yo, de tout fason, bagay yo m pote pou ou la, e mèsi anpil. Di m la. M bliye bagay sa yo men. Tèlman gen twòp men. Eh, chaje. Apre sa, sa k rive? Ah, bon. Poze, baz. N ap panse. Yo, men, tout bagay byen pase a Chodyè a, papa. Se vre? Tout bagay byen pase nèg a Chodyè. M pa di w pa janm wè w, w ap moute moun. Tout sa frè. Ou konnen. Chaje. Yo, sa w ap pran la baz? Gen bagay pou manje la wi. Ah monchè, yo pa konn mande avèg si l vle wè papa. Ban m bagay la m manje papa. Trè grangou la. Se lè bon bagay pou m ak mwen, pou m manje. Ay, mèsi wi la madam. E m vin la m toujou jwenn ti bagay pou m manje. A pa de nou zanmi m pa wè m gen lòt zanmi ankò. E sa w di m la? Bon, m pa janm wè w baz. Mwen konnen. M pa gen tan. Chaje. Ou gen ti bagay gran nèg lakay ou, ti pistach, ti fig, ti bagay dawèl dawèl. Ou konn di m non? La, ou fin manje sa la, ou mèt pase kay 10 fanm. M pale ti jèn. Yeah. M ap ni sou la tout. Tout pa yon sèl kote. Gen yon jou m pase la chak maten wi. Se vre baz. Ou t pase la chak è de tan menm. Sa bon. Ala yo an yon ti bagay. Chak fwa m konsa madanm mwen pran swen m. Chaje. Mèsi anpil. Ok. Ay. A bon men. Sanble w te lwen baz. W ap mande depi maten m pa jwenn, m pa manje anyen baz. Men sa k pase w menm? Premye manje. M pa janm wè w menm. Bon konnen. Konnen nèg pa gen pwoblèm ansanm avè w. A pa de nou m fè konfyans kòm zanmi ki pa janm pale m mal. M pa gen zanmi ankò non. Ou wè depi m vin la m lage vant mwen. Nou pa pale m mal ni pou manje, nou pa pale m mal pou anyen. Depi m bezwen w, depi m bezwen bagay m vin la m jwenn li. Pa tout lòt moun m genyen menm tou ap pale m mal menm. Sa w di m la baz? Wi menm. E m pa prete non ti baz. Ok mafya. La madam, mèsi anpil wi. Yo, m ap wè wi menm. Ok. Ok m kite w ti baz. Yeah. Kote w jwenn a zanmi visye sa? Oh cheri, e zanmi m. Menm lè misye pa janm bay pwoblèm vre. Misye gon pwoblèm vre, misye pa janm di non mesye. E sa k nan valiz sa? Sa l te pot ba ou la? Se bagay m te prete misye. Banm wè si, pandan se tan wap di sa, banm wè si misye pote yo. Banm wè si m wè rad yo pandan se tan wap di sa. Ok, m wè tenis lan. Ok. An, wap pran rad wap prete zanmi, mwen kap lave pou ou, mwen kap pase pou ou, kounye a wap pran rad ou wap prete zanmi. Ou konnen. Misye pa janm pa bezwen bagay prete. Misye vin la, m prete l sa yo. Li pa janm, ou pa konn di non. Ou gon zanmi, depi l vin la, se li pa janm pa grangou, bagay li toujou bezwen manje, kounye a se rad ou l ap prete. Ki bagay sa? Bagay sa rive twò lwen. Se bagay vre wi. Men nèg sa depi l vin la, li pa janm di non. On sèl ti pistach la m gen la ou pran l ou ba li pou l vale l kraze. Ou bay nèg la on moso pen l kenbe nan men l. Bon cheri, se ou ki te di m leve al pran bagay la bay ti grangou la kounye a w ap vin di oh m pa t sipoze ba li. Eh Fò m al lave rad yo wi, kòm ou di w p ap lave yo. Pase m pa menm konn si misye pa gen gal. Kiyès k ap al lave yo tou? Mwen menm? Chaje. Kiyès sa? Marc! Yo, m bliye telefòn mwen, papa. Sa di la? Bliye telefòn mwen, bòs. Yo, m lage frè. Yo, ok man. Sa Yo, pa bliye voye mizik la non man. Atan n ap mande w mizik men nou pa janm voye l mwen baz. Pa enkyete w, m ap voye pou ou jodi a frè. Ben ok mafya. Yeah. Yo maestro, m voye mizik lan pou ou wi papa. Mizik lan san beat wi papa. Ok frè. Ou gon zanmi, depi l vin la, se li pa janm pa grangou, bagay li toujou bezwen manje, kounye a se rad ou l ap prete. Ki bagay sa? Se bagay vre wi m tande. Men nèg sa depi l vin la li pa janm di non. On sèl ti pistach la m gen la ou pran l ou ba li pou l vale l kraze. Bay nèg la on moso pen l kenbe nan men l. Yo kenbe l. Yo kenbe l.